Lajan prezidan Jovenel te bay atis yo nan mach sesi sela. Lajan atis, kijan? Lajan mach. Mach gen lajan, m pa konprann. Lajan yo te bay, politisyen yo te bay, Jovenel te bay, te gen Bicha, sesi sela. Ou pa ka poze m kesyon. Poze piblik la, poze piblik la kesyon. Non, poze piblik la. Piblik la. Non, sa ka rive yo pi entèlijan. E yo k ap di nèg yo men kijan, men kijan. Nèg sa yo, nèg sa yo, pa gen youn ki pa si entèlijan non. Bicha w di. Bicha kiyès? Ah. Bicha? Wi. Men e pa, donk se pa t gen bagay konsa. Non. Lamanje a fè avèk kòb nan pòch ou, kòb madanm ou? Monchè, lamanje a fè a senti m. Èske senti m pete sou kamyon? Ou konprann ke se, jan m di w la, se yon eksperyans mwen menm, si pou m fè l demen ankò m ap fè l. Paske se yon bèl eksperyans menn. Ou konprann? So, m pase. Nèg ki pa konn fè manje, nèg tankou Flev, nèg sa yo. Nèg sa pa twò fò. Non. Nèg tankou Richard Cavé, kòman lòt la rele a? Ti Joe. Bon, non, Ti Joe gen sèvant lakay li, pa konn fè manje. Kòman menm si w gen sèvant? Ok. Wè li? Ok. Tès la. Nou wè n bon konn ki men sa k met devan pou. Non, monchè. E konsa w mete l. Wè la? Men ni. Nan 2 minit. Wè li? Men ni papa. E w ap trase 4 a nan.